Tendance Magazine, promote la culture haïtienne. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, abòne n yo. Mèsi pou fidelite n, paske n toujou la avèk nou. Jodi a nou pote pou ou atis Ellens Point du Jour, chantè Team Family ki ap viv konstitisyon n depi byen dè tan, k ap fè anpil aktyalite, leve drapo peyi n trè wo. Atis sa li pèfòme sou sèn nòmalman Chili. Gwoup sa ki rele Team Family an, li genyen 3 chantè ladan l ki se JP Cool, Donion. 3 atis sa yo, yo ap fè anpil aktyalite. Tan pase, se te Jeff 3 Wa ki te konn fè tout gran bagay sa yo Chili, men fwa sa, atis sa yo fè lonè Ayiti anpil nan konstitisyon l. Tande, vin ankouraje nèg sa yo al like paj yo. Team Family gen chanèl YouTube li, li sou Instagram, li sou Facebook. Nou kapab abòne ak nèg yo paske se peyizan nou yo ye, se lakay pou lakay. Ankò, Team Family se gwoup nèg Tigwav, jèn ayisyen ki ap evolye, pèfòme. Nòmalman nèg sa yo gon vibe lakay yo, nou pa ka fin konprann nan. Se avèk yon fyète pou m prezante nèg sa yo e pou m toujou kolabore ansanm avèk yo. Lakay se lakay, kòman nèg sa yo ap enjoy yo avèk yon foul chilyen, chilyèn vin sipòte nèg yo. Ou konprann? Anpil vibe, m ap kite nou al divèti nou ansanm avèk nèg sa yo, swiv yo kòman Lens t ap enjoy li ansanm ak Lens ankò pa sèlman chantè, misye se yon, kòman m te ka di, misye se yon pwofesè e ankò asistans nan yon lopital nan konstitisyon, misye ankò fè fòmasyon pou doktè anpil gwo moun. Lens Point du Jour, misye asistan nan lopital sa, li desèvi Ayisyen an jeneral, li defann komite ayisyèn nan an jeneral. Sa anpil, anpil, anpil jèn e misye pa foure kò l ankenn anyen pou kòmsi bagay lòt nèg yo ap fè, misye pa ladan. Li sèlman sèvi, ofri sèvis li avèk popilasyon an. Se avèk yon fyète pou yon jèn ayisyen leve drapo l konsa nan yon lòt peyi. Misye merite aplodisman. Yon lòt fwa ankò, m di nou, m ap kite nou al enjoy nou e pa bliye abòne ak chanèl la, like, pataje l pou n kapab jwenn tout bèl videyo ke n pral lage lòt fwa. Mèsi paske. Team Family pou Ayiti, S2J. Mèsi pou fidelite w paske w toujou la avèk nou. Pa bliye abòne, ajoute notifikasyon an.